Tou manti pa fon, bagay sa p ap rive twò lwen. Paske yon moun ki kouvri moun ki ansasinen de peyizan k ap chèche lavi yo, 139 peyizan, ou pa janm denonse l. Epi jounen jodi a w ap vin di m pwoblèm nou genyen an se pwoblèm ki menm pwoblèm gen Ozetazini an, se li n genyen, se rasis sistemik. Lè w ap vin di m ke pwoblèm nou genyen jounen jodi a, se moun wouj ki lakòz peyi a p ap mache, epi kòmsi nèg nwè yo menm yo te an favè pou peyi a mache. Pwoblèm nan bokou pli konplèks ke sa. Sa vle di ke sa se yon lekti debil pou w ap tante fè manipilasyon. Men pandan, bon, mwen pa antre nan lavi prive moun. Men lè w kanpe w ap di m konsa, w ap pede ensiste pou w di pwoblèm nan se yon afè de koulè moun, e se moun wouj, se moun ki soti lòt kote Mwayen Oryan. Men ou menm kouman w fè marye a yon Almand? Paske si ou osi kwè nan koulè nwa, kòman madanm ou fè se yon Almand li ye? Bon, si w osi ap defann nèg nwa, kòman w fè kite 2 tonton w yo, yo revandike ke yo touye 139 peyizan nan Jan Rabèl? E ou pa janm poze pwoblèm sa. Dayè, w ap pran mwen pou nan montaj, nan asanblaj w ap fè a, nan montaj fake wa, ebyen, kou kote, jisteman, lè m pral rive nan fraz kote m ap pwononse sa, ou koupe l. Non. E poukisa jounalis sa yo ou mete an egzèg? Se Marvel, se Jean Mona, se mwen menm, se Pierre Espérance, direktè òganizasyon k ap defann dwa moun. Poukisa se a 4 moun sa yo sèlman ou gen pwoblèm? Epi w ap soti pou wè kijan w ta fè nan meleyis mele yo, epi pou ta tou mete nou nan dosye ansasinay Jovenel Moïse. Pa serye. W ap chèche kijan pou elimine yon seri de moun. Men valè moun ki gen nan peyi a, valè radyo ki genyen, valè jounalis ki genyen. Donk sa vle di jounalis sa yo gen pwoblèm? Se jounalis sa yo sèlman w twouve ki se restavèk boujwa, ki se restavèk arab. Ou pa jwenn lòt, kòm pa aza. A monchè, bagay wa lèd. Men e paske yo gen piyay wi jisteman. Si lidè politik yo t ap fè travay yo, si sosyete sivil ayisyèn yo t ap fè travay yo, pa t ap ka kontinye ap touche 10 000 dola nan anbasad Dayiti a nan Washington non. Fòk yo te koupe lajan sa a depi lontan. E sa k fè sa? Hum. W ap touche 10 000 dola chak mwa nan anbasad Dayiti a. Epi pa gen moun ki di anyen. Yo kouvri w. E sa wi. Gon bann bagay yo pa okipe nan peyi a. Yo pa okipe sa k ap pase nan tele nasyonal. Yo pa okipe sa k ap pase nan ministè yo. Yo pa, sou pretèks lè yo rive nan leta y a regle sa. Anyen lè w rive nan leta pou regle sa. Ou pa gen pou konstwi yon diskou depi kounye a. Ou pa wè kisa neyofachis yo ap fè? Neyofachis yo yo menm, y ap konstwi yon diskou wi, pou yo kapab tòytòy tèt moun, tèt poul wi, moun ki gen tèt fèb wi, pou yo kapab fè yo kwè e Gloria se panyòl wi. Epi ou menm, ou kite tout espas pou yo. L ap touche 10 000, bon, ou pa wè gen de lè ou pa konn tande l, depi yo pa peye l ou pa tande l. M ap fè yon premye kanpe. Ay ki te pase 1915 lan nan tèt yo, men kisa k regle lè l vini an? Bon, li te vini la, li sot pase konbetan, li pa gen anyen. Se pa vre, se pa sa k ap rezoud pwoblèm nan. Se manti, sa se yon konstriksyon yo fè nan tèt anpil Ayisyen. Men, gen de moun k ap travay pou sa objektivman oubyen ki gen misyon pou fè sa tou. E pandan nou konnen e onè peyi a, figi peyi a atè. Paske yon peyi ki ekri listwa ak gran H, epi jounen jodi a pou l twouve l tounen yon ti lendi nan eta l ye la, se yon bagay trè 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 grav. Men se yon bann, yon pakèt pwoblèm peyi a genyen ki makònen an menm tan. Jounen jodi a kote gen de moun ki ap fè de kidnapè kriminèl pase kòm de patriyòt ki ta gen pwojè pou sove peyi. Donk, yo menm ki ap touye pèp parèy yo, pandan ke y ap fè n konprann pwoblèm peyi a se yon pwoblèm koulè, e y ap atake katye popilè, y ap masakre moun, yo pa respekte laj, grandèt, majè, anyen ditou, epi y ap fè yo pase kòm de ewo. Outrans, malonètte, manipilasyon, malveyans, ekstrèm dwat ayisyen neyofachis lan, li pa rekile devan anyen. Yo ta swete yon jenosid fèt nan peyi a e tout moun ki kanpe anfas yo, paske nou dekouvri yon bagay nan politik an Ayiti, lè moun yo di w y ap fè politik, politik lan pa marye ak anyen ki konsène reyalite popilasyon. Dayè, yo gen yon eskiz yo jwenn ki tou la. E lè yo rive sou pouvwa ya rezoud pwoblèm sa yo pa byen pale de kòman nap voye timoun nou yo lekòl, kòman. Kòman n ap garanti sekirite nan katye n? Kòman pou n rezoud pwoblèm tout moun vin pòv paske yo rine pèp ayisyen an, yo mete l sou dèyè. Tout moun ki te konn degaje yo, ki te konn viv jounen jodi a, yo tout se tounen mandyan. Lè w poze politisyen pwoblèm sa, yo di w, a, lè n rive sou pouvwa a n a rezoud. Dayè, w ap vin deranje yo, ou fè yo fatige lè w ap pale pwoblèm sa yo. Pale, sa pa fè pati. Lè yo montre w sa yo ekri, kòm jan yo apreyande pwoblèm politik lan, sa pa ladan l. Se de bagay ki sot anlè, se de moun ki hors sol yo ye. Pandan sa, neyofachis lan li menm, l ap fleri. Li fè tout kalite manèv. Tankou l ap fè fake, chèche tout ti bout pawòl, epi ranmase yo, kolekte yo, mete yo youn avèk lòt, e fè ajustans, fè yon asanblaj, epi pou yo ta swadizan livre yon pwodui fini.